Bonjou, bonswa avèk tout moun. Nou an dèy. Lapolis pèdi batay la. Yon polisye mouri, lapèn rann dènye souf li la. Nou gon lòt ki byen grav. Nou sonje depi maten mwen te fè yon emisyon, m pral ban nou tout detay yo wi, men m ap kòmanse pa la. Nou sonje depi maten m te pote yon emisyon pou nou, m te di nou aviyasyon gen pwoblèm. M te di nou Dèlma bloke. M te di nou tou Babekyou te bezwen sòti li pat kab maten an. Depi yè swa, nou genyen Ti Bwa ki t al vide katouch sou nèg Gran Ravin yo. Plizyè sòlda Gran Ravin ta tonbe, ta bwè dlo dan yo. Ebyen panik lan te kòmanse depi yè swa. Maten an la, lapolis t al mennen operasyon nan Kafou Aviyasyon kont baz Ti Jinyò a. Ti Jinyò li menm, li andedan Jenèf. Jan m te di nou nan emisyon m te fè avan an, ebyen, Babekyou, ou konnen, Jenèf se an fanmi e alye, manyen yonn, manyen tout. Ebyen, lè lapolis al mennen operasyon kont Ti Jinyò, piske bagay la se manyen yonn, manyen tout, ebyen, rès twoup lan, rès gwoup lan ki se Jenèf bezwen al pote ranfò bay Ti Jinyò. Tout sa Babekyou fè pou l ta pase, li pa kab. Jan m te di l nan emisyon avan an, misye al depase ri Sen Maten, yo bloke l. Ou konnen l pa ka pase Belè tou. Ebyen misye riposte. Ebyen genyen 2 polisye ki te abò machin sa a n ap gade a. Machin sa a make polis DCPR. Kisa DCPR sinifi? DCPR sinifi Direksyon Santral Polis Woutyè. Direksyon Santral Polis Woutyè. Sa vle di se nèg ki gen pou wè avèk sikilasyon, avèk wout. Ebyen, pandan mesye sa yo, nan inosans yo, al pase nan baz oubyen nan blòk Babekyou, ebyen mesye Dèlma 6 yo vide katouch sou machin nan. Abò machin sa a, te genyen 2 polisye ki pran bal. Yonn ladan yo rele Limaj, pitit yon frè yon ansyen senatè, senatè Limaj. Ebyen, misye pran bal. Gon lòt polisye ki te nan machin avèk misye ki pran bal tou. Mesye yo blese. Yo kouri avèk yo lopital. Yo ale Bènamez avèk 2 polisye sa yo. Ebyen, nou pa mande m koze, si ou menm k ap tande emisyon an, al chèche yon ti dlo, al chèche ti sèl, met anba lang ou, bwè ti dlo. Ebyen nouvèl la kisa l ye? Limaj mouri. Polisye sa a mouri. Yon simo, 29 vyèm. Ebyen, baz gang G9 la retire souf misye. Lòt polisye a byen grav. Men, misye poko pèdi konba. Men Limaj li menm, li kraze kite sa. Li apèn sot mouri Bènamiz, lopital Bènamiz. Ebyen, sa soulve kolè plizyè polisye. Polisye yo di pa gen kesyon tann lòd ankò. Kounye a se pote boure li ye. Nan moman m ap pale avè w la la a, Babekyou pa konnen si pou l monte, si pou l desann. Paske yo antoure baz li Dèlma 6. Li pa konnen ki kote pou l kenbe vè a, vè a cho nan men l. E li ta deja fè kèk kontak pou yo vin pote l ranfò. Sa vle di nwit lan anonse lakoulè. Lè ou gen ansanm de polisye sa yo ki deja ap mennen operasyon nan baz Babekyou, yo di misye pa ka gen manda dèyè l, yo pa ka arete l epi l ap vide polisye atè pi plis. Ebyen gen polisye ki fache ki di yo pap tann lòd, yo menm y ap antre pou yo pran Babekyou. Yo prefere fon sèl avèk baz Belè pou antre pran Babekyou. Èske nou imajine sa k ka pase pandan lòt baz ap vin bay Babekyou ranfò? Paske non baz la se G9 an fanmi e alye, manyen yonn, manyen tout. Èske nou imajine konbyen moun ki ka mouri aswè a la? Èske nou imajine konbyen moun ki ka tonbe aswè a la? Paske lapolis deja antoure Dèlma 6. E genyen dife ki mete. Kiyès ki mete yo? Èske se bandi? Èske se polisye? Nou poko an mezi pou nou di w men kiyès ki mete yo. Anpil moun ap kouri kite zòn nan. Semèn pase se te pou Matisan, men semèn sa se pou Dèlma. Dèlma pa t konn gen bagay sa yo. Se vre anba Dèlma, ba Dèlma te toujou yon zòn de non dwa, men pa a si nivo. Ebyen polisye yo di fòk yo mache pran misye, twòp tolerans. E yo pa pran lòd. Ki kote bagay sa ap rive? Alò, n ap ban m rezon, lè semèn pase m te di nou polisye ki te sove pandan yo ta pral pran enfòmasyon Giyàn yo, yo te gen rezon. Gade kòman lavi polisye ap pase ann Ayiti. Nou sonje kòman mesye yo te, m p ap di masakre non, men kòman yo te kraze plat yon staf polisye oubyen yon gwoup polisye ki ta mennen yon operasyon Vilaj de Dye. E chak jou pi plis y ap mouri nan lari a, yon ti jèn gason ki genyen 29 an, sèlman 29 an l genyen, ebyen jodi a l tonbe wi. Misye tonbe jodi a. Pa di m egzajere non, men ak ki fyète, avèk ki sousi jodi a yon jèn gason li menm pral entegre lapolis? Humm. Kòman ou pral vle pou mande yon jèn gason pou l al sèvi peyi l? Paske depi ou chwazi antre nan lapolis isi, ebyen se swiside ou swiside tèt ou. Humm. Se yon misyon swisid wi li ye. Depi menm lide a annik pase nan tèt ou, fò w ta al nan yon legliz oubyen pran montany pou ou al mande Bondye padon paske ou deja komèt yon peche. Èske nèg yo pa ka arete Babekyou? Wi yo ka arete l, e vle yo pa vle. Men kounye a, èske mobilizasyon sa ap rete? Èske limaj li menm l ap jwenn jistis li? Paske l tonbe jodi a, ou ka tande gwo mobilizasyon, apre 2 jou ou pa tande anyen. Mesye, m ankouraje nou rete nan batay la. Si nou pa goumen pou n defye sa, pou n defye sistèm nan, ebyen, si nou pa goumen, nou tout gen pou nou pase tankou ti zwazo. Ann tande voice sa ansanm. Ah baz, bagay yo pa bon menm. Genlè, genlè, nèg 6 yo genlè tire Simo papa. Nèg ki te anba, nèg ki te poste anba bò sikilasyon yo menn. Tout nèg yo nèt, yo moute la frè yo di ap fon syèl a bèlè. Ah baz, gon patnè kap kriye menn. Patnè kap kriye menn, nèg ap, nèg sa ap moute la menn, nèg ap kriye menn. Yo di ap fon syèl a bèlè menn, yo pap pran lòd nan men chèf la baz. Nèg yo moute anlè nan sa la baz, baz. Bal kap pete anlè a frè. Baz, bal kap pete anlè a la baz. Tout kò Simo a moute nan la nèt. Pase genlè gen Simo genlè mouri menn. Pase m t wè nèg yo ap pase la, nèg yo ap kriye menn. Nèg yo ap kriye, nèg yo di ap fon syèl a bèlè, yo pap pran lòd nan men okenn chèf la baz. Nèg yo moute an bourik anlè a la frè. Bala soti di menn. Yo, ou tande, nan kò Barbecue ye la, paske Barbecue sot tire sou yon machin la menn, sou Barbecue la menn. Yo soti sou Barbecue la, Barbecue sot tire, nèg Barbecue sot tire sou yon bagay Simo la, ta sanble gon pou Simo pran bal, m pa konnen si l mouri menn. Ou konprann sa m di w la menn? Ou konprann? Wè sa kraze jodi a mesye. Genlè se bout mwen, genlè patnè, genlè zanmi patnè a menm. Patnè k ap kriye a menm.